La vie de l'homme comporte deux aspects, le champ pur de l'être intérieur, non manifesté, immuable, et le champ extérieur, toujours changeant, de l'activité et de l'expérience. Sans l'intérieur, l'extérieur est semblable à une maison sans fondation, sans base, peu solide. Mais à quoi bon n'avoir des fondations si l'on n'a pas aussi la maison ? Quel que soit le lieu où l'homme vit, quel que puisse être objectif, s'il faut s'accomplir, c'est en vivant simultanément ces deux aspects de sa vie qu'il y parviendra. Chaque samedi, sur plateforme BVG Promo Haïti en direct, Génération X avec Jacques Agener, le professeur de magie. Bonjou tout moun. Nou konnen chak samdi, Génération X toujou avèk nou sou menm platfòm sa, platfòm BVG Promo Haïti. M swete ke nou tout kenbe avè m menm jan nou toujou kenbe pandan tout semèn yo. E rete branche avè m, toujou pataje avè m menm lè emisyon an fini, pou n toujou poze kesyon e ke pou nou kab pataje tout sa nou gen ansanm de bagay ki sanse difisil pou nou konprann. Jodi an, m pa t pwomèt nou sa samdi pase, men jodi an mwen vini avèk yon animatè, yon oungan, animatè de Radio Caribbean FM. Li pral prezante tèt li, li pral di nou kiyès li ye. Epi jodi a nou pral chita pou nou pale de pwoblematik ki genyen nan vodou an e kòman n ka fè pou n rezoud pwoblèm sa yo e se kisa vodou a ye egzakteman. Epi nou pral pale de imaj tou, imaj lwa yo ki ap vann tout kote, dominiken enprime voye ba nou an. Èske se vizaj lwa yo vrèman ke yo ye? Nou pral chita ansanm pou nou planifye yo, men kòm nou gen yon oungan la, li pale a lwa yo pi souvan pase m, li pral di nou egzakteman kisa tout bagay yo ye. An atandan, nou gen Oungan Dò avè nou. Oungan Dò, prezante tèt ou, di moun yo egzakteman kiyès ou ye, lemond antye ap gade w. Jacques, mwen salye ou. Mwen salye tout moun k abitye swiv emisyon sa sou platfòm nan. E pèmèt tou ke m felisite lè responsab, ansanm moun ki te pran inisyativ ki pou pèmèt ke depatman an dote de platfòm sa. Donk, se yon byen ke li ye pou tout depatman an, pou tout komin nan. Alò, mwen menm, mwen se Dò. Dò a se non fanmi mwen. M rele Luckson. Mwen fèt, malerezman, m pa fèt Miragwàn. Mwen fèt Pòtoprens. Men depi 3 mwa ke m ap viv Miragwàn. Epi m fè tout etid mwen Miragwàn. M aprann tout sa ke m te dwe aprann pou ke m viv Miragwàn. Epi, dwòl de koensidans ke m anndan vodou a kòm ougan, n ap travay. Ok. Kòm ou konnen nou pa gen anpil lè, nou sanse gen sèlman 1 è de tan ansanm. N ap eseye, m pral poze w yon kesyon kiryez. M sonje w te legliz avan. Ou te yon frè kretyen. E jodi an, ou vin animatè vodou e oungan. Sa k pase? Bon, se sa k fè m di dwòl de koensidans. Dèfwa, aryè paran nou yo, yo pa fè dè analiz pou ke yo konnen kisa nou ye. Donk, li kite nou, yo kite nou pou ke se lè nou gran n ap chèche konnen direksyon nou. N ap chèche konnen ki kote nou prale. Donk, lefè ke mwen te fèt nan yon fanmi kretyèn, ebyen, m te toujou kwè ke m te dwe kretyen. Men paswit ke anndan legliz ke m ta pral milite, m te gen anpil repwòch. M te gen anpil repwòch pou kote ke m t ap milite a. E ankò ke m pral swiv, m pral analize, m wè pa genyen twòp bagay ki vrèman serye ke y ap fè, jan ke y ap kritike moun ki deyò yo. M di bon, piske sètensi, piske anndan an pa gen anyen serye vre pandan y ap kritike moun ki deyò yo, ebyen, rèv mwen se te fòme. Èske m te kapab fòme moun anndan yo ankò? Se te vrèman difisil, paske m pa t nan plas pou ke m fòme yo. Ebyen, m di, te m vini deyò a, kote yo rele deyò a, anndan sektè vodou a. Donk, m panse ke m ap plis enpòtan, m ap plis ede moun, m ap plis itil sosyete a. Ok. Pandan w pale de sektè vodou a, èske vodou a s on sektè oubyen s on relijyon? Bagay sa a, li fè la une nan tout peyi a. Gen anpil goumen k ap goumen pou ke yo pale de vodou a antanke relijyon. Men pèmèt ke m di moun yo, gen yon gran diferans antre sektè kilti e relijyon. Relijyon. Kounye a, mwen menm, mwen kwè ke le vodou, hein, en soi, c'est notre culture. Puisque c'est notre culture, donk Leta an swa dwe defini le vodou an tan ke kilti pou ke li di, bon, dezòmè, avèk vodou a, men kisa n ka fè, men kisa n pa kapab fè. Lè ke kounye a se yon gwoup moun ki pran l, ki pou pale de sa n rele relijyon, ou jwenn gen yon gwoup moun kounye a ki vle akapare sistèm nan. Piske gen yon gwoup moun ki vle akapare sistèm nan, yo pral enpoze pwòp lwa pa yo, yo pral enpoze kisa ke moun dwe fè. Men, pa bliye, kòman ou kapab pale de relijyon pandan ke chak moun gen ti bagay pa yo lakay yo y ap fè, en, y ap fè diferaman, pandan ke yo tout vrèman pa genyen sa n rele menm kwayans anndan vodou a. Donk, anndan vodou a, yo pa pale de lafwa. Hein, yo pa pale de lafwa. De préférence, moun nan, li pale de sa ke l vécu. De sa ke l vécu. Men, si w ap pale de relijyon, ou pral jwenn yon pil lòt bagay. Ou pral jwenn sa yo rele batèm, ou pral jwenn sa yo rele maryaj, kòman ke yo dwe fèt, ou pral jwenn sa yo rele bowom yo, kòman yo dwe fèt. Etan done ke espri yo plase an òd yerachi, ebyen, kounye a, nou konnen anndan vodou a, nou pratike sa nou rele lamaji nekwomansi. Donk, kiyès espri ki sou tèt espri ke w jwenn anndan sèk ke yo rele lamaji nekwomansi a? M panse tout sa yo li trè enpòtan. Faudrait-il bien ke gen yon gwo deba ki fèt avèk tout konesè k anndan sektè vodou a, e finalman, sa yo vle dote l la pou ke yo jwenn ase sifizaman de sa n te kapab rele de pwen, en, serye, pou ke yo di, bon, men sa n ap fè avèk li, men sa ke nou p ap fè ansanm avèk li. Ok. Ou konn sa k fè m poze w kesyon sa yo? Se paske mwen konnen nou gen KNVA. Tout moun konnen KNVA se konfederasyon, w a ede m defini l, se konfederasyon dè vodouyizan ayisyen. Ayisyen. Se li Leta rekonèt. Si yo di vodou a se yon relijyon, m bezwen konnen, paske relijyon chita sou yon baz de prensip. Lè w gen relijyon, yon moun ki pwotestan, li gen 2 liv ki pou nan men l lè l pral legliz. Li genyen Bib li, ki pou nan men l, Ansyen e Nouvo Testaman. Epi, yon moun ki kretyen katolik tou, li genyen Bib la nan men l tou, Ansyen e Nouvo Testaman. Li genyen apre sa, yon Chan desperans ki nan men l. Yo preche sou li, yo gen yon fason ke yo preche chak dimanch, chak lè yo rankontre, yo chita sou yon bagay. Yon moun ki nan vodou a, pa egzanp, w ap gade pou wè chak vodouyizan sèvi lwa l fason pa l, li bay lwa l manje l vle manje, e li jwenn rezilta. Kounyela a, w ap jwenn yon ekip lòt moun ki di w non tèl lwa pa manje tèl bagay, ou mal fè l. E poutan l di w mal fè l, e poutan w ap fè sa w ap fè a depi dè tan, ou toujou jwenn rezilta. Pandansetan tou, si gon relijyon, fò l gon manyèl de kwayans. Lè w gon relijyon, fò l gon yon liv. Pa egzanp, Koran an, se pou mizilman. E Ansyen e Nouvo Testaman, se pou katolik yo, pou pwotestan yo, sou divès fòm. Sa vle di Armée du Salut, e sa yo rele Advantis, sa yo rele Temwen Jewova, tout genyen Ansyen e Nouvo Testaman nan men yo. E nou menm, kounye a nan vodou a, si nou di n se yon relijyon, m panse fò nou gon Bib ki ba nou yon kwayans, ki ba nou yon espwa, ki di aprè lamò men ki kote nou prale, men kòman pou n fonksyone, pou nou ka rive tèl, nan tèl echèl. Men, m wè nan vodou a, nou pa gen anyen nan men nou kòm bagay ki di ke nou se relijyon, e pandan ke nou gen pou n fè batèm, nou dwe chante antèman, nou dwe fè maryaj. M mande sou ki fòm yo fè maryaj sa yo, kòman seremoni yo fèt, e sou ki apot, sou ki pwofèt, e sou ki dye, pa egzanp, yo di m dye pa yo a rele Olowoum, ki sinifi lè ak dife, m pa konnen lè avèk jan yo pale a. M bezwen w eksplike m byen, èske vrèman vodou a se yon relijyon e ki estrikti ke l gen ladan l ki fè m, ki pou eseye konvenk mwen pou m aksepte l e kòman pou m di moun sa. Paske m toujou di moun m pa rete kwè l se yon relijyon. M rete kwè l se yon sèkt k ap fè mistik paske sinon, si l ta yon relijyon, m panse Jezi Kris pral gen pwoblèm avèk li. Poukisa? Paske Jezi mete deyò tout moun k ap fè maji. Mwen menm li mete m deyò. Paske mwen menm, m fè yon emisyon la, se de maji m pale sou li. Men poutan lè m ap gade nan Nouvo Testaman, Jezi di, deyò lè majisyen, deyò lè dis, deyò lè dat. Donk sa vle di kounye a mwen menm Jezi mete m deyò deja. Men kounye a si vodou a se yon relijyon, èske li pa gen rapò ak Jezi ditou? E kòman, sou kisa l chita kòm espwa, ki kòm dòg ki di m aprè lamò ki kote m prale e ki kote m ka wè sa pwouve? Dakò. Talè ou pale de Leta se li rekonèt, se KNVA ki li rekonèt. Men pèmèt ke m di w, se pa sèl KNVA. Leta li rekonèt KNVA antanke yon asosyasyon. Yon asosyasyon, li genyen yon ansanm dòganizasyon ki fè li. Yon konfederasyon. Yon konfederasyon. Donk, KNVA se youn nan enstitisyon ki enskri, en, nan kaye leta ki di l ap fè vodou. Men nou gen lòt ankò, nou gen wayòm. Nou gen plizyè lòt. En, nou gen plizyè lòt. Wayòm nan se kilès ki nan tèt li? Augustin Saint-Cloud. Augustin Saint-Cloud. Menm wayòm sa, li chita avèk menm leta. Mwen menm la jodi a, m ap goumen la pou ke m prezante yon bèl òganizasyon vodou, kote ke mwen vle regwoupe tout ougan ke yo rele ougan makout yo, tout manbo ke yo rele manbo makout yo. Ok, se yon bèl, eskize m, se yon bèl bagay lè w di la, paske m reyalize KNVA plis genyen asongwe ladan. Genlè se plis asongwe ki nan KNVA. Kounye a m wè gen yon lit nan vodou an, moun ki pa asongwe yo, yo rele yo oungan makout, oungan bosal. Yo menm se oungan tèt klè yo ye, oungan pwòp yo. Kounye a vin gen yon diferans ki rann ke sa divize vodou an anpil. Lè w rive nan yon dans, ou jwenn moun k asongwe a li reyini apa, moun ki oungan makout la li reyini apa, sa yo rele oungan ponyèt la. Kounye a, youn pa chita a lòt pou y antann yo, paske nèg ki oungan asongwe yo, yo souvan minimize oungan makout la. Yo di l ke tèt sal, yo joure yo konsa, yon bann lòt bagay. Men kounye a la, si yo di vodou a se yon relijyon, kòman n pral met moun sa yo ansanm? Pandan ke si nou gen wayòm avèk Senklou, m kwè nou gen Ati avèk Karl Henry. Kounye a, wayòm se yon wa k ladan. Se yon wa ki ladan. Senklou se yon wa. Kounye a la, nou gen Ati a, kounye a Ati nasyonal la, sa vle di li menm li pa wa. M pa konnen nan ki langaj, men èske Ati a avèk wayòm nan, ann gade pou nou wè Ati a avèk wa a, kiyès ki gen plis otorite anndan vodou a kounye a? M panse vodou a se yon bagay lakou ke l ye, se yon bagay bitasyon ke l ye, se yon bagay demanbre ke l ye. Se ke chak moun gen otorite lakay ou, nan lakou w, nan bitasyon w. Kounye a, pou kesyon sa n rele relijyon, mwen menm tou m ap kesyone tèt mwen. Kòman nou pral chante antèman yo? Nan non kilès ke nou pral chante antèman yo? Nou te toujou andwaye timoun. Èske kounye a lefè ke nou di nou pral batize timoun, eben, an nou tout nou rekonèt ke andwayeman an pa bon. Hein? Li pa bon. Piske li pa bon, kounye a nou pral fè batèm de preferans. Nou genyen sa n rele maryaj la. Kòman nou pral fè maryaj la? Nou genyen lalwa, lalwa ayisyèn, li pa admèt sa yo rele poligami. Men nou tout okouran, nou konnen ke gen ougan ki genyen 4, 5 fanm. Kounye a, kòman nou pral chita pou ke nou sanksyone yon ougan ki gen 4, 5 fanm? Poutan, pandan ou pral di l li gen 4, 5 fanm, w ap sanksyone l la, badji l la se byen prive l ke li ye. Èske ou kapab mete l deyò anndan badji l la? Tè li redi achte, kay li redi l moute, epi w di w ap sanksyone l, sou ki fòm ke, sou ki fòm ke ou pral sanksyone l? Donk, tout sa yo se de kesyon ki pètinant, en, e ki trè enpòtan tou pou ke nou poze nan sosyete a. Faudrait-il bien, en, pou mwen menm ke m panse, mesye dam KNVA yo, yo ouvè bagay la bokou pli laj pou ke yo tande plis moun, paske konesans lan, li pa chita yon sèl kote, li chita tout kote. Lè sa, nou pral jwenn yon fason pou ke nou fè li ansanm, en, lè sa, pou ke nou prezante avèk nasyon an, en, men kisa ki vodou a. Kounye a, an nou di kounye a, ou pral fè maryaj, ou pral dakò ke ougan genyen 4, 5 fanm. E medam yo, kisa ou pral di pou yo? En? Donk fòk ou dakò tou pou ke medam yo gen 3, 4, 5 mari. Men an Afrik, En, 4, 5 mari. Gen poligami an Afrik, men yo pa aksepte se fanm nan ki fè chwa 4, 5 nèg. Non, se fanm nan ki ka fè, gason an ka fè chwa 4, 5 fanm, men fanm nan pa ka fè 2 chwa, non. Men se lalwa an Afrik, en, nou menm nou gen lwa ayisyèn. M dakò. En, nou gen lwa ayisyèn, nou dwe koube nou anba lwa ayisyèn. Men kòm mwen wè gen anpil moun ki kòmanse dekonekte yo nan vodouyizan, yo kòmanse dekonekte yo de Ayiti, yo di yo se Afriken, yo soti an Afrik. Èske lalwa M potko, talè m potko fin reponn kesyon an. Ok. En, m potko fin reponn kesyon an. N ap toujou, en. Kounye a, ann di kounye a, an nou di kounye a ke, nou vin avèk bagay poligami an sèlman pou gason yo. Ò, misyon vodou a, se rann tout moun lib, rann tout moun egal. En? Se prensipal misyon vodou. En? Rann tout moun egal nan sosyete a. Donk, pa gen moun ki enferyè pa rapò avèk yon lòt. Ou nan kay la, mesye a frape pye l atè, li rele rey fout. Ebyen, fanm nan kapab frape pye l atè, li rele rey fout. M pa konn, Jacques, si w pase ou wè kote gen timoun gen lwa k ap rele rey fout. Donk, se sa vodou a pwone, se libète, egalite, se sa fratènite. Donk, kounye a, nou pral tòtire medam yo, nou pral di nèg yo kapab gen 5, 6 madanm, pandan ke medam yo se yon sèl ke yo kapab gen. Lè sa a, ou pa antre anndan vodou a, vodou a pa gen sa ladan l. Hein, vodou a pa gen sa ladan l. Donk, m swete ke moun yo, de preferans, yo reflechi. Yo reflechi, yo pa wè tèt yo sèlman, yo wè tout yon nasyon, epi pou ke nou fè yon vodou, vodou Ayiti, efektivman. Ok. Men kounye a, ou konn sa k pral pwoblèm mwen la? KNVA gen anpil travay pou l ta fè, men kòm mwen wè yo plis se yon pati politik, e KNVA plis rete nan politik, paske nèg yo anba lakou Palè Nasyonal tout jounen, nèg yo ap travay pou prezidan, y ap travay pou minis, y ap fè lòt bagay, kòmsi yo pa chita pou yo travay sou vodou a, yo jis lage l nan men pèp la kòm yon relijyon, men yo pa chita pou yo ekri sou vodou a. Pa egzanp, kounye a, si vodou a ta vle vin a yon bib, m panse l ap trè ta pou yo vini avè l, paske menm vodouyizan an p ap, m pa kwè l ap dakò ke yo pote yon liv ba li la pou di m ke se yon bib. Paske pou yon bib ekri, m panse li gen yon sans pou l ekri. Si nou menm jodi a, pandan n eklere anpil, jodi a n ap demanti yon pakèt bagay ki ekri nan labib. Si jodi a, KNVA ta di l vin a yon bib, se bib vodou l ye, m panse Ayisyen pral li l, yo pral poze anpil kesyon sou li, kote yo jwenn avèk tout sa yo di yo wi. E answit tou, si yo vle l relijyon, yo ka fè l relijyon wi, men m ap mande, èske se pa Ansyen Testaman an sèlman yo ka pran, yo p ap ka pran Nouvo Testaman an? Kounye a, kòm Labib mete yon entèdiksyon tou, li di yo pa ka retire ni ajoute, ni ogmante. Si nou ta pran Ansyen Testaman an sèlman nou menm, epi nou ta mete yon chapit anndan l ki pou vodou a, e lè sa a, chapit sa a, m pa konn sou ki non kiyès l ap ye. E si yo di Dye a rele Olowoum se vrè non Dye, m ta renmen nèg yo vini a yon bagay pou yo pwouve m ke kote yo soti avèk non Olowoum nan. Paske nou menm tout non Dye, nou jwenn yo ekri yon kote. Ke l te an ebre, an grèk, an laten, an fransè, nou tout konnen nan tout pèp, yo gon non, fason yo rele Dye a. Men ann Ayiti, nou rele l. Non sa a gon kote yo jwenn li ekri ke yo pran l. M pa konnen. M ap on ti jan pi long toujou wi, paske w konnen lè nou an pa anpil. Kounye la, sa m vle ankò kounye a, si n ap fè maryaj yo, jan w sot di l la, nan ki non nou fè yo? Batèm nan, nan ki non nou fè yo? E kòman n ap fè yo? Yo di m ke yo pa fè maryaj yo menm, yo fè plasaj. Yo pa rele pawa maryaj, yo rele l plasaj. Yo pran de moun, y al plase yon kote pou yo viv ansanm. Donk se plasaj yo fè, yo pa fè maryaj. Sa se mesye Asongwe yo ki te di m sa. Finalman, mwen menm m bezwen ou eseye konkli avè m pou nou ka al sou lòt fasèt. Men sou tèm ke yo prete sèman, sa ki prete sèman deja yo, devan nan pakè yo, se lè m ap tande responsab yo, se maryaj yo di. Mwen menm mwen pale avèk yon ougan, se yon bwètò, li di m ke se plasaj. Yo pa pote non maryaj pou yo diferansye de legliz katolik e pwotestan. Yo pa pale de maryaj, yo menm yo rele pa yo a plasaj. Ok. Enben, e moun ki te deja ap viv nan kay yo, ke yo potko al plase a, ki sa l ye? Fòk nou ta poze kesyon sa tou. Bon, alò, sa k sèten, gon bagay pou ke nou wè, menm moun k ap fè sa y ap fè yo, yo pa byen enbi de sa y ap fè a. M gen enpresyon, m gen enpresyon se fonse yo fonse sou sektè vodou a, paske yo wè se yon sektè ki ka bay KNVA lajan. Lajan, yo jis fonse sou li, yo di bon, yo wè l lib, li pa gen moun k ap mennen l, yo kouri pran l, yo kaptire l, epi yo fè biznis avè l. Gon jwèt kache tou, Jacques. Yo kache, yo pa Gon jwèt kache, men yo pa pèdi tan yo. Men jwèt kache a. Pou yo fè vodou a, konfigire vodou a, pou l gon prensip nòmal, pou nenpòt moun ki vin li sou li, kòm relijyon, pou yo wè vrèman sa chita. Dakò. Men jwèt kache a, Jacques. Nou konnen ann Ayiti, legliz katolik, li benefisye yon ansanm de privilèj. Wi, nan Leta. Nan Leta. Etan done ke pou ke n te gen endepandans, se te gè antre legliz katolik e le vodou. Se de sektè sa yo ki t ap goumen. Kounye a, aprè lagè antre le vodou e sektè katolik la, e le vodou pral genyen, li pral fè 1804. Kisa k pral genyen? Aprè 1804, Leta pral deside ankò remèt legliz katolik yon ansanm de bagay. E etan done ke kounye a, kèlkeswa moun nan anndan legliz katolik, li mèt yon senp prèt, donk li jwenn viza avèk anpil fasilite. E Leta envesti ankò nan yo. Se yo menm ki gen plak IT, se yo menm ki pase Leta lòd, eksetera. Vodou a pa jwenn. Piske vodou a pa jwenn, piske vodou a pa jwenn, vodou a pa gen dwa, Ebyen, gwoup moun sa yo, y ap chèche pou ke yo jwi menm privilèj avèk moun legliz katolik yo. Ò poutan, pou byennèt peyi a, se pa chèche jwi privilèj legliz katolik jwi, men se de preferans, se di non ak tout privilèj legliz katolik. Hein? Mwen menm tou ke m pa bezwen. Ou menm ke yo pa gen dwa ba ou. Lè sa a pou pèp la an swa kapab benefisye tout sa ke l dwe benefisye yo. Ou konnen se legliz katolik ki gen plis tè ann Ayiti? Mwen konnen. Ann di kounye a vodou a pral mande menm kantite tè. Donk, sou kisa popilasyon an pral abite? Sou kisa popilasyon an pral viv, eksetera. E sitou, chak grenn Ayisyen se yon ougan. Chak grenn fanm se yon manbo. Se yon manbo. Chak pral bezwen yon privilèj. Privilèj. Donk, de se fè, se pa privilèj pou ke nou chèche. Se denonse tout sa ki pa bon yo, pèmèt Leta a, nou libere Leta a, hein, Leta a dirije tousèl, pandan ke, kòm konstitisyon di nou layik, ebyen chak relijyon kapab toujou preche lafwa yo, paske la relijyon an swa, se lafwa ke l preche. Se le retour de Jésus ke y ap tann. Hein? Y ap tann. Donk, si n ap tann retour de Jésus-Christ, si n ap preche lafwa, ebyen, lè byen terès, li dwe rete pou byennèt sosyete a, hein, au profit de la population, et cetera, en attendant ke nou di ke Jezi vini, paske se li menm ke y ap tann. Donk, m swete c'est du mal pati, le fait que le vodou kwè ke fòk yo rivalize, fòk yo rivalize sektè katolik en termes de privilèj, m panse ke se pa bon, se pa bon ditou. Ou sot pale m de Jezi Kris la, men vodouyizan, sitou vodouyizan. Non, non, lè m pale de Jezi Kris, m pale de Jezi Kris pou le krisyanis, pou legliz katolik. Wi. Men, m pa konnen si yo li liv sa ke Max Gesner Beaufoy ekri. Misye di ke n ap enkane 16 fwa. N ap enkane 16, reyenkane 16 fwa. 8 fwa fi, 8 fwa gason. Men si n ap reyenkane, lòt relijyon yo, yo pa kwè dan la reyenkanasyon. Non. Donk, jodi a, kot, èske n kapab kole ansanm avèk yo? Kisa nou pral di, eksetera. Men, pèmèt ke nou di w talè a, Jacquet, ou te di yon gwo bagay. Anndan vodou a gen yon ansanm de bagay ki kode. Se yon langaj kode, lè w t ap pale de Olowoum nan. Langaj kode sa yo, nou te itilize yo dans le passé, se te jisteman pou ke blan an pa t konnen sa n ap regle, pa t konprann sa n ap fè, pa t konprann sa n ap regle. Men, une fwa ke nou te fini avèk batay pou lendepandans, ebyen, tout bagay te dekode, hein, pour les Haïtiens. Men malerezman, ou gen tandans, jodi a, se pou les Haïtiens yo kode, men yo fasilite etranje a a konnen tout sa ki anndan sektè vodou a. M pa konn si w te okouran, Jacquet. Difikilte ki gen pou yon Ayisyen kouche kanzo, hein, se yon bagay tèt chaje. Ò, poutan ke yon nenpòt senp blan kapab vin la, nèg yo ap rantre l nan dyèvò san pwoblèm. Blan vini, valè blan m konnen ki kouche kanzo la. Nèg la vini ak yon valiz, blan vini ak yon valiz lajan, se nòmal yo fasilite l pou l kouche l kanzo. Epi kisa w pral di kounye a? Ou pral di, mwen menm ki pa sogwe ke w p ap ban m sekrè a. Men blan an k ap tounen lakay li a, ou ba l sekrè a. Hein? Ou ba l sekrè a. Kounye a, ann di se lajan l nan ou pran, ou pa ba l sekrè a. Si w pran lajan l nan ou pa ba l sekrè a, ou vòlè. Hein? Fòk ou aksepte ke ou vòlè. Yeah, paske yon inisyasyon fèt pou l fèt an tout dinite. Hein? An tout dinite. Si blan an vini, menm si se blan menm sa li a, depi l vini l bay kòb li, depi w pran lajan l, ou sipoze ba l verite. Hein? Di l verite. Donk, se ke kèlkeswa jan ke w vire l la, gon anòmali ladan li. Gon anòmali ladan li, m panse ke nèg yo dwe repanse vodou a, paske ki di Ayisyen, chak grenn Ayisyen yo se vodouyizan. M ta pral poze yon kesyon wi, pou pa ale twòp, li deja 9 è 26. M ta pral di w, sa w panse de inisyasyon kanzo yo k ap fèt prèske chak mwa a? M wè anpil timoun, gen manman k al kouche ak tout pitit la kòm kanzo, gen yon seri de moun, m wè chak mwa prèske y ap libere yon kantite oungan, yon kantite manbo asongwe. Sa w panse de tout ason sa yo k ap bay chak semèn nan? Mwen menm pou mwen menm, gen anpil ladan yo mwen e tentennad. E tentennad. Paske lè yon nèg di w ap bay ason, ou pa ka ban m ason. Ou pa ka ban m ason. Ason m kiyès ki dwe ban mwen l? Se papa m. Eben, yo gen papa wi, oungan ki inisye w a lòt papa yo. Talè, Jacquet. Anvan papa m mouri, eben, li dechaje li, epi l ban m chay la. Se sa k ason an. Se sa k ason an wi. Manman m, anvan l mouri, hein, li di m li pa kapab ankò, li plase m, li ban m chay la. Se sa k ason an. Men yo menm ou wè yo gen yon fanm, yo gen yon fanm kòm manman yo, yo gen yon oungan ki asongwe yo a kòm papa yo. Kounye a yo fè yon lòt bagay. E yo di se fanmi pa yo, w ap wè lè yo fè dans, menm si w te gen sè w, frè w, lè w te konn fè dans avan, yo te konn patisipe, tout lwa vini patisipe. Kounye a, osito ke l fin asongwe, manman l, papa l, frè l, sè l, pa gen okenn otorizasyon anndan dans li an ke moun sa yo ki fanmi l. Men, Jacques, ann gade byen kòman lwa yo manje. Paske, lè w pran le vodou an swa, le vodou se yon bagay familyal ke l ye. Lwa yo se yon bagay familyal ke yo ye. Hein? M pa konn si w te konn sa. Se ke, si m ap fè dans lakay mwen, mwen dwe envite tout fanmi m. Hein? Si se pa banbòch ke m ap fè, Yo ka vini, men yo pa gen, m envite, y ap danse, y ap manje, y ap patisipe, y ap fè tout bagay. Paske se menm lwa nan tèt yo a ke m ap bay manje, se menm lwa nan tèt yo a ke m ap satisfè. Men kounye a, lè m rantre nan yon lòt fanmi, mwen limite yo. Anba tonèl la, se etranje sèlman k ap danse. Hein? Se etranje sèlman k ap danse. Èske kounye a m fè dans lwa pou fanmi an? Non, se yon lòt bagay ke m fè. Se sa k fè, an nou gade byen pou n wè, an nou gade byen pou n wè, èske moun yo sou bòn wout? Èske yo kòrèk nan sa y ap fè a? Èske se pa yon bagay tou pou ke yo fè yon bagay sosyetal? Hein, yon bagay sosyetal. Paske kisa? Lè yon moun pral di m ke ou pral rale moun, ou pral kouche kanzo, hein, tout jounen, tout nwit. Jacques, m pa konn si w te konnen, ougan se yon antite ki pi ipokrit, hein, ki egziste. M konnen, m konnen, se sa k fè, Lipokrizi fè pati de patrimwàn nou. Se sa k fè m repliye, m pa kite twòp ougan rive pre m, twòp manbo rive pre m, paske yo gen anpil ipokrizi. Se devan byen dèyè mal. Dakò. Non, sa fè pati de patrimwàn nou, hein, lipokrizi. Kounye a, jan ougan ipokrit, e ougan, li gen yon aspè ekonomik ladan l. Jan ougan rayi ougan. Atò ougan ap pran, ougan ap pran ougan. Si w pran nouvèl, ou fèk fon kòb la. 10 000 ougan gentan pran nouvèl la, yo rayi w wi. Wi, yo rayi w. Kounye a, ou pral jwenn ougan ap pran ougan, rantre nan djèvò tout jounen, tout nwit, hein, epi pou l vin plase w anba bab li a. Anba bab li a. Hein, anba bab li a. Se sa, m konn gade m wè nan yon katye nenpòt 7, 8 moun al kouche ougan. Non, non. Nan kay ougan sa a, 7, 8 moun nan menm blòk avè l. Kounye a, l pral mete tout ougan sa yo nan zòn nan vin ougan drapo monte, pral fè lajan, pral anpeche kliyan vin lakay li. Non, mwen menm, mwen menm, mwen menm mwen pa wè li de bon je, de bon je. Mwen plis kwè se yon kesyon de maketing ke nèg la wè nan kouche moun kanzo, se l ap fè anpil kòb, paske chak moun k ap kouche kanzo yo, yo peye 10, 15, 20 mil, 25 mil, jiska 100 mil. Donk, m kwè se sa, hein, se sa. Donk, nèg la, si l ap kouche 10 moun la, li gentan wè ke l fè 100 mil dola, eksetera. Donk, pandan lane a, li kapab fè 6 kanzo, 8 kanzo, epi li fè kòb sa yo. Men, ann gade tou kounye a, fwi a aprè. Ansanm de moun ki kouche kanzo yo, kisa yo ye, kisa yo kapab fè, eksetera. Hein? Di yo rele yon lwa pou ou. Hein? Di yo rele yon lwa pou ou. Bon, gen moun k al kouche ougan, manbo, moun nan menm badji li poko genyen. Hein? Li poko gen badji, eksetera. Donk, ou pran timoun 7, 8 an, ou kouche l kanzo, ò, ou di l gon sekrè, gon sekrè ke pyès moun pa gen dwa konnen. Èske w te konnen atachman yon elèv pou pwofesè li? Hein? Alò, w panse timoun sa ou di l yon bagay serye vre, hein, li p ap di pwofesè a sa? L ap di l. Hein? L ap di pwofesè a sa. Hein? Ki sekrè l kapab kenbe? Ki sekrè ke l kapab genyen? Donk, m panse moun yo, yo dwe bokou plis serye nan sa y ap fè a, bokou plis serye nan sa y ap fè a. E si yo fè li, m panse ke y ap rann sektè a yon gwo sèvis e y ap rann tèt yo tou sèvis. Paske bagay la li gen pou l vin fini mal. Hein, li gen pou l vin fini mal. Paske dan 10 an ankò, se yo menm ankò ki pral joure nan lari. Se yo menm ankò ki pral di yo pa t ba yo anyen. Mwen menm gen anpil moun ki pale ansanm avèk mwen ki kouche kanzo. Yo di m yo pa jwenn anyen, yo pa soti anyen, eksetera. Yo kritike papa, gen menm ki rayi papa, gen menm ki rayi manman, yo pa zanmi manman paske yo estime ke yo pa jwenn anyen, sa yo te kwè a se pa sa, eksetera. Se pa di m di pa gen bon kanzo tou non. Nou konnen gen bon papa, nou konnen gen bon manman, nou konnen ke yo mennen moun yo lè lye vre, hein, nou konnen gen bon djèvò. Men, nou gen anpil moun k ap kouche kanzo, se bagay raketè, hein, se bagay raketè ke l ye. Donk, moun. Mwen dekouvri sa w di a. Wi. Donk, moun ki kouche kanzo yo, efektivman ki gen bon kanzo yo, donk yo bezwen fè anpil pridans, pran anpil prekosyon, donk pou sistèm nan pa kraze nan men yo. Ok, gon moun ki poze yon kesyon. E sa moun nan di, Jackie? Si l, kisa l ye si l pa relijyon? E Oungandò, èske w kapab reponn kesyon sa a pou yo? Moun nan di kisa l ye si l pa relijyon? Wi, yon relijyon se yon gwoup moun ki met tèt yo ansanm, ki gen menm lafwa, ki gen menm lafwa, ki prale menm kote, ki soti, yo konn tout, yo konnen kote yo soti, yo konnen kote ke yo prale. Anndan vodou a, èske moun yo vrèman yo konn kote yo soti? Èske yo konnen kote yo prale? Non, yo konn kote yo soti paske yo konnen yo soti an Afrik. Èske, non, men se yon konpozisyon. Yo pa kapab pale de Afrik sèlman. Hein? Nou pa kapab pale de Afrik sèlman. Sinon ke, gon ansanm de nanchon ke nou pa t ap gen la a jodi a. Hein? Nou pa t ap gen yo nan 21 nanchon yo. Nou pa t ap gen yo. M ta pral poze yon kesyon. Talè, wi, Jacques. Alò, reponn Jean Vénus yon fason ke pou n ale vit. Ki kote n prale? Ki kote n prale? Hein? Èske nou fonksyone ansanm? Èske nou wè l menm jan? Èske n pale de lafwa? Anndan vodou a, se ponyèt yo pale. Yo pa pale de lafwa. Wi, yo pale de ponyèt. Yo pa pale. Donk, anndan kay mwen, kòman m fè bawon m nan? Hein? Kòman m fè sa m rele pilye santral mwen an? Kòman m konpoze pe m nan, eksetera. Fò yo tout ta menm jan. Fòk yo tout defini, yo tout menm jan. Fò yo tout ta menm jan. Donk, lefètke nou chak ap fè ti bagay pa nou apa, nou poko kapab pale de relijyon. Donk, fòk gen yon lwa, e lwa sa li aplike pou tout badji, e chak badji yo, men kòman ke y ap fè yo. Jodi a la, mwen menm badji pa m an fèt an seramik. Donk, èske jodi a yon nèg kapab fè badji l, epi li fè l an tè pou vin di m pa met seramik nan? Hein? M achte tè m pou lajan mwen, m konstwi badji m ak lajan mwen. Paske lè l relijyon, sa vle di, jan m wè l la, lè l relijyon, tout ap menm jan. Tout ap menm jan. Paske nan Bib yo a, menm Ozetazini, menm Ozetazini w ale, w ap admèt ke badji ki fèt Ozetazini an, l ap fèt an pay, e p ap gen seramik atè a. Hein? W ap admèt se gwo kwa ki plante, hein, an Frans, eksetera. Paske se la relijyon, se li n ap vann. Y ap mache selon prensip Labib. Wi, selon prensip Labib, wi, se konsa bagay la ye. Epi tou, Jean Vénus, li kapab relijyon, wi. Mwen m di ou sa, li kapab yon relijyon, men li poko relijyon. Kòm ou di m ki non l genyen, mwen menm m pa pratike vodou. E sa k fè m mennen yon ougan vin la pou l vin ba w eksplikasyon. Mwen menm mwen plis konnen li se yon sèkt. Li se yon sèkt, S-E-C-T-E. Li se yon sèkt. Yon sèkt, sa vle di se yon ekip de moun ki mete tèt yo ansanm, y ap travay o nivo maji. Paske vodou, nan vodou nou menm se maji ke n fè. Ou konn sa deja. E lè n ap gade nan Bib la, nan Nouvo Testaman, Jezi pa vle wè moun k ap fè maji. Kounye a, si w se vodouyizan, asireman ou pa moun ki, ou pa patnè Jezi Kris. Ou pa patnè Jezi Kris, yon moun ki vodouyizan pa ka nan Jezi tou. Paske poukisa m di w pa ka nan Jezi, se paske m wè Jezi pa vle wè moun k ap fè maji. E li di sa, li di dehors les magiciens, dehors les plizyè lòt bagay li di. Si Jezi di dehors les magiciens, les this, les that, jan l di l la m bliye. Donk sa vle di m ka wè yon moun ki di w se vodouyizan, ou pa ka itilize Jezi alafwa paske li menm li pa konnen w, li pa, li mete w deyò deja. Pou relijyon, fòk nou tout, tankou ou se yon, ou se yon, ou se yon vodouyizan, mwen menm mwen se yon vodouyizan, Bib ki nan men w lan se li k ap nan men m tou. M pa konn si se Bib n ap rele l. M pa konnen. N ap ba l nenpòt non. N ap ba l nenpòt non. W ap ba l nenpòt non, men tout moun k ap fè vodou ap genyen l lakay yo. Se li menm li dwe genyen. Menm jan pwotestan, tout pwotestan gen yon Bib lakay yo. Li pa aplike l, n ap sanksyone l. Yes. Tout katolik gen yon Bib nan men l. Tout temwen Jewova gen yon Bib nan men yo. Tout mizilman gen yon Koran nan men yo. Nou menm, fò nou gen yon liv tou ki pou nan men nou, pou nou ba l yon non, e pou nou tout posede l, pou nou gade anndan l, lè nou bezwen fè nenpòt sa n ap fè, se anndan l pou n ale. E se li k ap ban nou prensip, se li k ap fè n pè, si nou fè sa, men ki kote n ap tonbe, si nou fè sa, men ki kote n prale. Se apati de li. Sa vle di nou menm, kòm relijyon, si ou menm ou dakò se yon relijyon, nou poko gen bousòl. Paske se apati de bousòl la ki pral pèmèt ke nou gon dwati pou n konnen ki kote n prale. Men annatandan, chak Ayisyen fè vodou l jan fason pa l. Si chak Ayisyen fè vodou l nan fason pa l, se paske n pa gon bagay ki ekri. Ou men, ou ka kontinye wi. Men m ta pral pran yon ti poz pou m tounen sou yon bagay kiryez, petèt ou ka konn tande l. E Jackie, ban nou yon ti poz annatandan ke n retounen pou n al pale sou yon bagay serye la. Mete nan gran plan. La vie de l'homme comporte deux aspects, le champ pur de l'être intérieur, non manifesté, immuable, et le champ extérieur, toujours changeant, de l'activité et de l'expérience. Sans l'intérieur, l'extérieur est semblable à une maison sans fondation, sans base, peu solide. Mais à quoi bon avoir des fondations si l'on n'a pas aussi la maison? Quel que soit le lieu où l'homme vit, quel que puisse être objectif, s'il faut s'accomplir, c'est en vivant simultanément ces deux aspects de sa vie qu'il y parviendra. Chaque samedi, sur plateforme BVG Promo Haïti en direct, Génération X avec Jacques Agener, le professeur de magie. La vie de l'homme comporte deux aspects. Le champ pur de l'être intérieur, non manifesté, immuable, et le champ extérieur, toujours changeant, de l'activité et de l'expérience. Sans l'intérieur, l'extérieur est semblable à une maison sans fondation, sans base, peu solide. Mais à quoi bon n'avoir des fondations si l'on n'a pas aussi la maison? Quel que soit le lieu où l'homme vit, quel que puisse être objectif, s'il faut s'accomplir, c'est en vivant simultanément ces deux aspects de sa vie qu'il y parviendra. Chaque samedi, sur plateforme BVG Promo Haïti en direct, Génération X avec Jacques Agener, le professeur de magie. Bon, nou tounen. Bay mikwo nou volim. Jackie, nou tounen. Gon yon oditè ki poze m yon kesyon, yon moun k ap swiv nou. Li di m ke gen 2 jèn gason ki t al pran ason. 2 jèn gason sa yo ki t al pran ason an, lè nèg yo soti aprè nonb de jou yo te fè fèmen yo, yo tou 2 nèg yo ap kriye. Tou 2 jèn jan sa yo t ap kriye paske yo sot inisye, y ap kriye. M panse si yo sot inisye, yo pa ta sipoze ap kriye. Men sa k te rive yo a te grav, e yo di yo, kèlkeswa sa k sot pase w anndan an, ou pa ka revele l deyò a okenn pwofàn. E si w revele l, w ap mouri. Finalman, tout sa w wè k rive w anndan an, se nan, kòmsi m ta di w, se trajektwa inisyasyon an, ou pa gen pou revele l a pèsonn. Donk, gen yon pwoblèm k ap evolye nan sans sa. Kiryezman, m reyalize gen yon pwoblèm ki evolye anndan an. Paske ou pa ka sot inisye, epi ou wè nèg yo ap kriye, yo pa ka rakonte sa yo genyen egzakteman. Men ou menm, m konn rankontre w souvan nan anba tonèl, plizyè kote ke m ap pot kiryozite, malgre m pa fè bagay konsa ankò, m vin pa enterese fè bagay konsa ankò. Men sa w panse de sa? Monchè, nou di genyen ougan efektivman ki fè travay li pwòp. Men lè se grennen an, ki sa l ye, nou gen yon ansanm de lòt moun. Lefè ke li gen rapò avèk lajan, ebyen w ap toujou jwenn moun ki rantre anndan sistèm nan pou ke yo devye sistèm nan o pwofi de yo menm. Ou jwenn moun sa yo, pa gen lòt bagay ke yo fè, se pèmèt ke yo gen yon gwoup moun, 1, pou yo satisfè dezi pa yo, dezyèmman, epi fè lajan. Le ka de 2 moun ke te ke ou t ap pale yo, sa kapab rive ke moun yo panse ke yo t ap jwenn kichòy anndan, ke yo pa jwenn li. Sa kapab rive ke yo viktim anndan an. Ò poutan lè w rantre anndan dyèvwa ou pa gen pou viktim. Ou pa gen pou viktim. Se mennen, se mennen yo prepare w, se yon preparasyon. Se yon preparasyon ke l ye. Yo prepare w, yo mete w an eta pou yo prezante w devan Papa Loko. Lè yo mete w an eta pou yo prezante w devan Papa Loko, se Papa Loko ki pral di tout bagay, ki pral fè tout bagay. Ò, kounye a, lefè ke moun nan, 1, yo pa prezante w vre, 1, gon lòt bagay ki fèt ki pa nòmal, eksetera, ebyen, lè moun nan, pa rapò avèk tout lajan sa ke l depanse a, donk li jis pou ke l estime li endinye. 1, li jis tou pou ke li konnen apre l sot anndan dyèvò, men ki tip de kalib ougan ke l pral ye, e vin wè l p ap kapab sa, 1, se yon wonte ke l ye, li kriye. Men sa k sèten, jan n t ap pale de hors micro talè a, nou jwenn anpil moun, yo tou chita sou kesyon asogwe a, kesyon kanzo a pou ke yo fè dezòd, tèl ke moun ke yo rele omosèks yo, omoseksyèl yo, yo fè anpil dezòd ladan li, yo itilize li, yo itilize li. Li di m yo kouche ti mesye yo. Ok, dakò. E yo fòme yon kanmenm gen dans ou pase, donk ou pa jwenn se yo menm sèlman ki fè pwòp dans pa yo. Trè byen, trè byen. E lè w rive, ou sanse prèske wè plas ou pa la. Plas ou pa la, yo alèz. Ou wè sèlman se omoseksyèl ki fè l. Sèlman, eksetera. Se gason omoseksyèl, fanm omoseksyèl ki fè l. Paske ti mesye yo, se sa oditè a di m ki rive yo. Yo fè sèks a ti mesye yo, yo pèdi yo an kreyòl. Ankò la, si n nan kad relijyon, èske sa li dwe kondane? Hein? Oubyen l dwe aksepte? Èske kounye a si w gen madanm ou vle pran ason, ou ka konfye moun sa yo pou y al ba l ason? Yo kouche l, yo voye l ba ou. Men, Jacques, an oken ka, m pa kapab, m gen 2 pitit fi. M pa kapab pran 2 pitit mwen pou ke m mete l nan machin mwen pou m mennen l nan dans al gade non. Lè m rive l ap di m papa c'est quoi ça? Hein? Donk fòk mwen jwenn yon ansanm d'explication wi pou ke mwen ba li. Fò m jwenn yon ansanm d'explication pou ke m ba li. Se ke sa m panse kounye a, e yo fè l lakay yo. Leta prèske pa gen anyen pou vin di l paske moun nan lakay li. Paske ou lib a sèks ou, pourvu ke ou pa deranje sosyete a. Hein? Ò, nan chanm lakay li, se moun l envite ki vini. Donk si l pa t envite w, ou pa gen plas ou. Ou pa gen plas ou. Se ke m panse fòk nou ale beaucoup plus loin pou ke nou travay vodou a davantaj. Se pa wè chak moun kòman pou n touye entèl paske entèl ap enpeche m fè lajan. Hein? Donk, paske ke w vle ou pa vle, kèlkeswa jan sa ye, li pa ka rete konsa. Hein? Ap gon mesi, ap gon moun k ap vini pou modifye sistèm nan, pou chanje sistèm nan, pou pirifye sistèm nan, pou nou tounen avèk vrè misyon li. Paske m di nou, vodou a gon misyon. Hein? Vodou a gon misyon. Men kounye a, eskize pou nou pa. Poukisa majorite vodouyizan yo sèvi ak maji pou yo montre fòs yo nan sa y ap fè? Ok. Men sa ke m vle fè moun yo konnen ke yon vodouyizan, li konnen byen, li konn mal. Men, m toujou di, ou pa ka de alafwa. Mwen di sa toutan nan emisyon m, yon moun pa kapab di li ougan malfèktè. Jakè, kèlkeswa ougan k kanpe devan w, li di w li se ougan malfèktè, se blòf. Ou pa ka de an menm tan. Hein? Tou kòm ou pa ka fi, ou pa ka gason. Si w malfèktè, pa gen plas pou ougan. Si w ougan, pa gen plas pou malfèktè a, paske ougan se yon byenfetè ke l ye. Men, pa bliye, maji se yon pouvwa ke l ye. Lè w kite nenpòt moun gen pouvwa, jwenn pouvwa, li kapab itilize l tou depandamman de konesans li. Yon moun ki leve an fanmi, yon moun ke sosyete a fòme, lè n pale de sosyete fòme, li pa toutafè fòk moun nan gen yon edikasyon entèlektyèl non. Men l jwenn yon edikasyon familyal ki kòrèk, li jwenn sosyete a gon jan ke y ap viv. Lè l vin jwenn maji a kounye a, l konn se byen pou ki l fè avèk li. Men, lè w pran maji ou lage l nan men nenpòt moun kounye a, ou pral wè ke moun nan kisa l fè, li pran l li fè du mal. Men, gras swa randi a Dye, la majorite dè krim ki komèt kounye a, yo pa komèt anndan sektè vodou a. Se vre nou konnen genyen sa nou rele la sòsèlri. La sòsèlri ke w jwenn tout kote, se yon franj ke w jwenn li nan legliz pwotestant, ou jwenn li nan legliz katolik, ou jwenn li anndan vodou a tou. E ou jwenn li menm osen de moun ki di ke yo pwofàn nan. Men, kounye a si w ap swiv byen Jakè, jodi a moun yo plis sèvi avèk bal, moun yo plis sèvi avèk pwazon, achte pwazon la, epi yo touye w. Olye ke y al ba w kout bawon samdi, èske nou janm wè moun ap rele ak mò sou yo ankò la fasil? Non. Menm poud yo di ke yo bay moun yo, gen de tip de poud, gen poud ki fèt a efè bagay mistik, gen poud ki fèt a efè chimik. Donk, yon moun ki konnen yon ansanm de kò ki pa gen dwa konbine ansanm, inikman pran l yo konbine l epi yo grate, yo gale po w. Tout sa yo fèt a baz de chimik, non mistik. Donk, li pa fòseman fòk ou jwenn li anndan sektè vodou a. Gen de bagay m swete moun yo pou ke yo gade. Gen mechan, gen malfèktè. Malfèktè a, se moun ki kapab fè a. Mechan se moun ki vle fè a. Mechan an pi fò ke malfèktè a. Paske si pa janm gen moun ki vle fè mal, hein, Jakè, hein, malfèktè a p ap janm travay. Paske, dèfwa, mwen menm kòm ougan, m konn jwenn gen moun ki soti Jeremi vin kote m. Dò m vin kote w pou touye yon moun pou mwen. Men m di w, men sè kwa sa? M pa yon mechan, m pa yon malfèktè, kòman pou m touye entèl pou m pa yon kriminèl? Hein? Donk, se sèten l pral kote yon lòt moun. Lòt moun la ale a, tou depandaman de sòm lajan l ap ba li a, l ap fè djòb la. Men èske l konnen moun l ap touye a vre? Moun l ap touye a pa gen okenn rapò ansanm avèk li. N'était-ce pas moun ki mechan an? Hein? Donk, malfèktè a pa t ap viv e malfèktè a pa t ap komèt aksyon an. M pral fè yon ti kòmantè paske li deja 9 è, 9 è 46. Yo pa konn vann lwa. Yo pa konn vann lwa, gen 401 lwa. M di sa trè souvan, lwa pa vann, gen 401 lwa, e 401 lwa, li rezime l an 37 fanmi, an 21, an 21 nanchon. Donk, lè w chita vann lwa, ou vann lwa, ou vann lwa. Tout moun yo pa gen menm kantite lwa, chak fanmi. Gen yon ansanm de lwa pou chak fanmi, Jakè. Ann di mwen menm ki ougan la, m gen 10 lwa lakay mwen, m gen 15 lwa lakay mwen. Hein? Kounye a, kisa m fè? M chita vann lwa, finalman, m p ap rete lwa pou m travay. Hein? Fanmi an p ap gen lwa ankò. Hein? Ki kantite ke m ta gen pou m vann? Gen moun ki ougan depi a 15 an. Li prèske gen syèk, wi, l ap vann lwa. Pa ret lwa ankò nan fanmi sa. Hein? Oubyen, l achte l ranplase sa l vann yo. Non. Kote l jwenn yo? Kote l jwenn yo? Nou dwe bokou pli kòrèk. Nou dwe bokou pli serye a tèt nou. M kapab ale nan simetyè. M kapab ale nan kafou. M pran de nanm. M jouke espri ba ou. Hein, m jouke dèzespri ba ou. Donk, kòm se sa ke w vle tande, se lwa pou m di w ke m vann ou. O, se lwa ke w di ou vin achte. Se la a m panse ke ougan yo, bokou kounya, piske tan ap mache, an nou mache avèk le tan, nou di moun yo ke m moute yon pwen ba ou. M moute yon pwen ba ou. E sa m moute ba ou a, kòman m rele l? Ann gade byen pou wè èske yo rele yo Èzili Dantò, èske yo rele yo Èzili Freda, èske yo rele yo Ogou, eksetera, eksetera, eksetera. Poukisa majorite bòkò ki te fè tretman pou yon fi, 70 pousan yo fè abi seksyèl ki toujou pote. Poze l nenpòt de. M gentan retni sa pou li, poze yon lòt ankò. M gentan kenbe sa pou ou, vini a yon lòt kesyon toujou, pou nou ka reponn yo vit. Poukisa ougan kwè nan mal ki byen fè? Dakò. Ok. Yo di ke si. Non, pou fi bòkò yo. Bòkò yo se yon antite de de men, ki ka fè byen, ki kapab fè mal. Kounye a, yn fwa ke yon fi w ale kay bòkò oubyen w ale kay ougan, li kouche w, ou pa gen lòt bagay pou fè ke pote plent. Pote plent. Paske ou pa kapab ap peye ougan oubyen bòkò a pou l ba w yon sèvis. Ò, li deja pa ka menm ba ou l byen jan ke w bezwen l lan, e ankò li kouche w met sou li. Ou dwe pote plent. Ki krentif k ap genyen, moun nan pè pou yo pa touye l. Bon, se sa k pwoblèm nan. Se sa k pwoblèm nan. Wi, se sa k pwoblèm nan. Epi apre, pou lòt kesyon zanmi an, ki poukisa ougan yo plis kwè nan fè mal. Ougan pa fè mal. Ougan se yon byenfetè ke li ye, c'est le chef des esprits, ougan pa gen pou fè mal, ougan pa gen rapò avèk le mal. Ok, ban m ba w yon ti kòmantè nan sa m konnen. Touye moun se pou yon bagay ki fasil, paske Dye lavi a li kreye tout moun avèk yon kantite de espri ou zanj pwotektè ki ret bò kote w pou pwoteje w. Men si w pèsiste, pa egzanp pou w al tiye yon moun, lè moun ki konn tiye moun nan ki entèlektyèl ki bon nan sa, gon jijman ke l fè. Pa paske w vini a lajan w, malèt kòb ou di fò w tiye Jaki, men li gade, li gon jijman ke l fè ant ou menm e Jaki. Menm si w wè Jaki pa la, jijman an fèt. Ou ka wè se ou k tonbe malgre w vini avèk malèt kòb ou, w al mouri lakay ou, ba e l pa ka pèdi kòb la. Li toujou fè kòb la, men Jaki, moun ki te vin touye Jaki a oblije mouri. Paske se ou antò deja epi w di touye Jaki. Men nan jijman an ke yo fè a, se moun ki vini, ki vin pot kòb, ki vin pou touye Jaki a, se li ki oblije mouri. E si tout oungan chwazi fè l konsa, oubyen tout bòkò ki la pou fè mal yo chwazi fè jijman, li posib ke ap gen plis solisyon ki bay e ap gen mwens moun tou ki chwazi al tiye moun. Paske fòk nou fè bagay yo avèk jijman. Bon, se la m t ap di, m pa konnen si gen kesyon toujou, paske li deja 8, 9 è 49, lè yo prale nan men nou, si gen kesyon pou Oungan Dò. Oungan Dò bay nimewo w non, an atandan si yon moun bezwen w, li kapab toujou rele w, paske lè w pase la, se mond lan nèt k ap gade w, yon moun ka gen nesesite w. Nimewo telefòn mwen se 38 34 16 38. 38 34 16 38. 38. Li tou sou WhatsApp, m panse zanmi yo, yo kapab jwenn mwen. Wi, ou ka poze kesyon, poze Oungan Dò kesyon, si w ta bezwen l sou WhatsApp li, ou pale avè l. 38. 34 16 38. Jacques. 38. 38. Ok. M gon dam ki vin kote m yè, li di m yo touye manman l, pou m touye moun nan pou li. M di pa gen pwoblèm. Epi m ba l chandèl li, nan, m di w ap repete aprè m. Si se entèl vre ki touye manman w pou l mouri, men si l pa touye manman w, se ou menm ki pou mouri nan plas la. Non, li kanpe, li di m non, li pa ka konsa. M di non, se sa w di m, ou di m entèl touye manman w, ke ou vin touye entèl tou. Donk, si entèl touye manman w, fòk entèl mouri. Paske yon kriminèl pa gen dwa kontinye viv. Men, si l inosan, kounye a, konnen ke w vin fè peche. Ou vin vle l mouri. Kòm kounye a, kòm mwen menm mwen pa gen dwa touye w, tou mande sa devan bawon an, si se pa entèl ki touye manman w vre, fòk ou menm ou pase nan plas la. Nan plas la paske w vin fè manti la. Wi. Li di m non, li p ap fè l konsa. Li di m anben ede l. M di oke, sèt, kounye a, donk, m mete l chita. M mete l chita, epi nou dyaloge. Nou moute yon lòt rityèl. Nou efektivman, nou adrese nou, nou mande yn fwa ke moun nan ki mouri a, se mistikman li mouri, se yon lòt moun ki koz mò li, e nou ranje l pou ke l bay tèt li jistis. Pou l bay tèt li jistis, trè byen. Pou l bay tèt li jistis. Men, m pa gen pou m vin touye entèl, pa touye entèl, eksetera. E se sa k fè nou pral jwenn ke m dekonseye moun k ap vann poud yo. Paske dèfwa poud la pa konn tò, li pa konn rezon. Hein? Li pa konn tò, li pa konn rezon. Poud la pa gen fanmi. Non, poud la pa gen fanmi, li pa gen ras, eksetera. Donk, faudrait-il bien nou chita ansanm avèk moun yo, epi nou planifye ansanm avèk moun yo pou n wè kòman bagay la kapab ye. Epi gen yon ansanm de perèz ke m mande sosyete a pou n un ti peu retire lakay nou. Legliz fòme nou konsa, y aprann nou moun pè moun, Jakè. Hein? Ò, moun pa gen dwa pè moun. Lefè ke moun pè moun, li antrene sa n rele mal. Paske lefè ke m pè w, ebyen pou m viv byen, fòk mwen retire w. Lefè ke ou pè m, pou ke mwen viv byen, fòk ou retire m. Yo toujou, retire afè bagay se vwazen an, retire afè bagay se vwazin nan, retire afè bagay se rat kay k ap manje pay kay la. Non, sosyete a pa bezwen sa ankò. Hein? Donk, se moun ki anfas ou a ki te genyen biznis menm jan ansanm avèk ou a, se li menm k ap kraze pa w la, ò poutan se komès ou pa konn fè, eksetera. Donk, sosyete a pa bezwen sa. Se sa k fè nou kwè nan fòmasyon ougan nou yo. E se sa k fè nou toujou fè anpil seminè pou ke. E fèt atansyon, ou pa prale san w pa bay moun yon ti resèt, yon bagay pou l fè. Paske li deja 9 è 52, nou la pou n fini a 10 è, ou sipoze bay, paske gen anpil moun k ap swiv ou la, ki nan tout peyi di mond, ki gen yon pakèt pwoblèm. Mwen menm yo pale sa yo avè m trè souvan, sitou pou moun ki Chili, Brezil, lavi a pa bon pou yo, e sitou gen depòtasyon kounye a. Gen anpil pwoblèm nan mond lan e nou, nou menm nou anglobe lemond paske lemond vin yon vilaj global pou nou la sou platfòm BVG Promo Haïti. Li ta nesesè pou n kite tout sa n t ap pale la yo deja. Ann wè kòman n ta ka fè pou bay moun yo kèk ti resèt ki kapab ede yo kote yo ye a pou yo soti nan sa yo a. Paske se frè n ak sè nou ki deplase. Gen moun se papye tè yo bay kenbe pou y al lòt bò. Gen moun se kay yo yo bay kenbe. Si yo pa degaje yo travay pou yo voye peye, y ap pèdi byen yo isi. E kote yo ale a pa peyi yo, e sèl isi moun ka alèz. Dayè se lakay ou. Fò w bay yon bagay, paske yo toujou mande m sa, bay yon bagay. Anvan nou vin a resèt yo. Avan w bay resèt la, mwen gen yon kesyon mwen vle bay. Yo di, men tout ougan gen yon sosyete san prèl oubyen yo asosye. San manti, pa ladan, majorite ayisyen konn ki wòl yon sosyete san prèl. Donk, klere moun. Majorite ayisyen pa konnen l. E tout ougan pa nan sosyete chanpwèl. Paske la sosyete chanpwèl, se yon bagay nòb, se yon bagay sakre ke l ye. Signifie protection de la société. Chanpwèl signifie protection de la société. E se pou sa menm ke nou te vini avèk lè Makandal, hein, ke nèg yo vini avèk sosyete a, se te pou defann, te vini avèk sosyete chanpwèl la, se te pou defann popilasyon ayisyèn nan. Hein? Donk, une fwa ke, paske chanpwèl la, li jwe yon gwo wòl nan endepandans nou. Se chanpwèl la ki fè batay endepandans lan. Se sa ke tout moun yo dwe konnen. Kounye a, gon gran diferans, wi, antre la sosyete chanpwèl ki se la protection de la société, e sa nou wè moun yo ap fè jodi a k ap bay moun kout lè yo. Hein? Donk, faudrait-il bien zanmi an ta byen chita ansanm avèk nou. Paske gen moun k ap fè dezòd nan lari a la ke Leta te dwe arete, k a bout galon lè yo nan men yo, k a vye boutèy yo nan men yo, k ap fè dezòd avèk sa n rele sosyete chanpwèl la, gen de bagay ki diferan. Hein? La. Donk, otan ke te gen sosyete chanpwèl, e n ap di w sa byen, oditè t poze kesyon an, se paske pa gen chanpwèl ki fè jodi a gen tout dezòd sa yo la a. Hein? Ti jèn fi a leve a 12 an, li pral dèyè gason. Hein? Minwi, manman l pa ka pale l. Ti jennonm lan, manman l pa ka di l pa pran lari, etsetera. Li pa gen pyès moun li pè. Men, moutre w te gen sosyete chanpwèl nan lari a. Ou panse nèg la ap sot vòlò bannann nan, sosyete chanpwèl la kwaze ansanm avèk li. Hein? Nèg, l ap kenbe l. L ap kenbe l paske l sot fè yon bagay ki mal pandan sosyete a an posesyon, epi ou menm, ou sot tire moun, pandan ke ou menm, ou pral tire moun, etsetera. Non, sosyete chanpwèl la pa admèt tout bagay sa yo. Men toujours est-il, nou konnen gen de moun ki fè sosyete pa yo pou yo fè mal epi an retou pou yo ke yo kapab fè kòb. Jacquet. Wi. Wi. Alò konsèy ke m te di m t ap bay la talè a, chak moun k ap deplase rekonèt ke ou se yon adèp, petèt ou konnen ou pa konnen. Ou gen yon mèt, ou gen yon anj gadyen. Hein? Donk, lè w ap deplase toujou envite yo. Envite yo. Di yo ke n ap deplase. M te di yo sa deja nan Di yo ke n ap deplase. Ann ale ansanm avèk mwen. E fè pwomès. Pwomès ke w fè a, ou te mande pou w ale. Si n fè m ale, men sa m ap bay. Espri yo, yo renmen lè w kenbe mo w anvè yo. Lè w fè yo yon pwomès. Wi, ou kenbe l. M te pwomèt ou m prale, enben, m rive, epi m voye sa m te pwomèt la. Dezyèmman, kounye a m bezwen travay, pou n ban m travay. Lè nou ban m travay, men sa m ap vin fè, oubyen men sa m ap voye fè tèl lè. Donk, paske maji a se prèske se kou an matematik ke l ye. Donk, si w ban m kòb diran tan jou, mwen menm m ap ba w tèl bagay diran tèl lè. Men, lè w kite lè pa l la pase, paske gen anpil moun ki ap pale danvoutman. Donk, se pwoblèm espri yo, pwoblèm lakay yo ke yo genyen. Jacques. Jacques, si lè a rive, n ap pran ti bagay wi, fò misye bay moun yon bagay. Wi. Donk, se sa ke nou swete ke moun yo, yo fè pou ke yo kapab, lè yo pati pou yo pa gen difikilte, e pèmèt, gon lòt bagay ke yo dwe evite anpil, liminasyon familyal yo, Jacques. Dèfwa ou konn envite yon moun vin ede w nan liminasyon, paske kisa liminasyon an ye? Liminasyon an se yon ansanm de moun ki reyini ki pou mande byen pou yon sèl moun. Oubyen mande mal tou pou yon sèl bagay. Donk kounye a lè w vin nan fanmi an, lefè ke genyen ki gri, lefè ke genyen ki pa wè w a bon je, en, donk entèl ap mande pou ke w jwenn travay, lòt la li menm kè l sere, l ap pale nan dan, ke pou w pa jwenn travay. Hein, pou w pa jwenn travay. Ò l se yon manm nan fanmi an tou, li gen pouvwa sou espri a tou, hein, se ke la, se kòd w ap pann tèt ou. Hein, se kòd ou pran pou ke ou pann tèt ou. M swete ke moun yo, lè y ap deplase, ranpli tout kondisyon kil fo pou ke yo kapab deplase, e lè yo rive kote yo rive a, donk, satisfè espri yo de sa ke, de pwomès ke yo te fè a. Ok, men. Kòman pou m adrese yo avan m deplase e sa pou m di? Non, sa pou di a, se ou menm ki konnen li. On senp fraz, on senp fraz. Sa pou di a, se ou menm ki konnen l. On senp fraz. Fè kòmsi w t ap pale avèk on moun, e fè kòmsi se on moun ki anfas ou. Di l, An nou entèl entèl, jan non ou konnen yo rele nan fanmi an, jete dlo w, ti kafe w, ti bagay ou byen ti gwòg ou, di yo m pral Chili. Pèmèt ke m rive Chili e lè m rive pou m jwenn travay. Depi m jwenn travay, m ap travay, m ap voye kòb bay Oungandò oubyen m ap voye kòb bay Jaki pou fè dans mwen an pou mwen, yon moun ki nan fanmi an. Epi, e moun ki manje kòb nan sa, se li menm. Se li k ap dwe. Se li k dwe, ou pa dwe ankò. Ou fè pwomès ou e yo renmen sa, depi w fè pwomès la, lè w rive vre, y ap akonpanye w pou jwenn djòb la, paske pwomès yo a, sa w te ofri yo a, yo bezwen l. Enben kounye a, yo pral pèmèt ke w jwenn djòb pandan w ap travay, ou vin gen kòb, ou voye kòb pou sa. E lè fini, sa ki enpòtan, Jakè, lè y ap adrese yo avèk espri yo, tout espri yo pa gen menm konpetans. Ya. Gen de espri ou ka mande sa, li pa ka fè sa pou ou non. Li pa kapab fè sa pou ou. Fòk ou konnen espri ke w ap mande l la, li kapab ba ou sa ke ou mande l la. Sa w konn mande a, paske tout pa fè menm bagay. Ki sekrè ou vle la pou nou bay? Men sa m yo toujou mande m. Moun yo, yo lòt bò a genyen, gon afè depòtasyon aktyèlman la, 1, dezyèmman tou, genyen k pa ka jwenn djòb. Tankou pou Chili, moun yo gon pwoblèm. E ou ka jwenn yon nèg ba w fè 2 semèn nan yon djòb, e gen nèg ki rive nan djòb la k fè sa l vle nan djòb la. Imajine w, gen 2 nèg Latibonit ki Chili, daprè sa yon zanmi ap di m, misye te fou ap plede rele m nan telefòn la, epi lè nou fin pale podyab nèg la pa gen yon goud. Bon menm poutan misye t ap nwi m la sou platfòm nan, m te panse se yon nèg, soti m sot la l pral di m ann fè sa. Poutan anyen, sa l pale avè m di m èske m ka fè sa, èske m ka fè sa, poutan nèg la pa gen kòb, Chili pa gen kòb. Pa gen kòb. Kounye a, ki sa k pase? Misye nan yon djòb, gen 2 nèg Latibonit ki nan djòb la. Nèg yo tèlman fè maji, yo mèt patwon an. Patwon an se yon chilyen, yo mèt li. Nèg yo konn rive, yo pran gan, yo, pandan patwon an ap vire, yo rale gan nan men yo, yo bay patwon an kout gan nan dèyè tèt. Ougan an vire, e patwon an vire, l ap gad nèg yo. Piske misye se li ki t ap ri, podyab e li yo voye ale. Pandansetan, misye li menm, li saj nan djòb la, bon, yo fout misye deyò. Poutan 2 nèg Latibonit yo, se yo k mèt bagay la. Finalman, yo pran mezi, yo pa pran Ayisyen kote sa a. Dakò, dakò. Nèg la nan lari, e l gen afè l pou l okipe, misye p ap travay. Bon, gen anpil ladan yo ki konsa. Alò, premye bagay nou konseye moun yo fè. Kisa ou ka ba yo la a, pandan y ap koute w la, ki ka pèmèt ke yo fè yon ti bagay yo menm pou yo kòmanse demare tèt yo? Ok. Paske yo pa, afè yo pa bon. Premye bagay ke moun nan li dwe fè, se rele lakay li, fè ale nan bouda bwa ke kote l konnen l genyen an. E teknoloji a trè avanse, pa kite se moun ki twò mande pou ou. Limyè a limen epi w ap gade l. Pa sa? Ou fè yon apèl, kòman yo rele sa? Videyo. Wi, yon videyo kòl. Dakò. Epi tan w ap gade l la, epi yo mete telefòn nan prèske nan bouda bwa epi ou menm ou fè demann ou. Fè demann ou menm. Pou kò w. Fè pwomès ou menm. Pwomès ou pou kò w. Epi premye kòb ke w touche a pa retire pa w ladan l. E tou di antite a w ap pale avè l la, w ap voye l ba li osito ke sa mache. Sa mache. E si yo pa fè sa w mande a, se moun sa w te voye kòb la ki angaje. Epi kisa w fè premye kòb ke w jwenn nan, epi ou voye l ale. Mwen menm m fè anpil eksperyans. M konn prete, m eskonte pou ke m bay lwa m manje. M sot eskonte kòb pou m fè dans. M di lwa, an fonksyon de tout sa ke w fè pou mwen, li jis kounye a ke m ka poko jwenn kòb pou m fè dans lan pou ou, men pou tout sa ke w fè pou mwen, m pral eskonte kòb. Paske m eskonte pou tèt mwen, se lwa ki peye l. Hein, ki ede m peye l. Donk, m eskonte pou ou kounye a. Donk, lè sa, ou moutre lwa a, ou jofe l. Hein? Ou jofe l. Donk, le fè ke w ap jofe. Gon kesyon w pa t reponn wi anvan w ale. E m te di w imaj Dominikani voye ba nou, imaj Ogou Feray. Sa se jwèt timoun, Jacques. Èske se vre? Èske se yo ki. Non, jamè pa. Ok, esplike yo. Èske yo ka boule imaj sa yo depi kounye a? Yo pa bon, yo pa bon, yo pa bon, Jacques. Yo pa bon. Paske, men sa k te fè n gen imaj yo. Pa bliye, nou menm nou t ap fè maji, nou soti an Afrik avèk sa yo rele maji nou. Etan done ke pou legliz katolik, pou legliz katolik, li te vin, li vle ba nou sa n rele krisyanis lan. Ebyen, kisa nou fè? Fòk nou vin legliz pou ke li batize nou. Li moutre nou kòman pou n priye. Kisa n fè kounye a? Nou di, bon, nou pa gen pwoblèm. Nou asosye chak lwa ke nou genyen avèk yon imaj ke l genyen anndan an. Hein? Kounye a nou pran imaj li yo, nou kenbe yo, pandan ke nou menm dèyè do imaj la, se lwa pa nou. Donk, chak fas ou wè a, se fas sen an. Nan do imaj la, se lwa a ke l ye. Se lwa ke l ye. Kounye a menm, chak lè y ale, kòm yo pral anvan nou, se nou menm ki pou pot chèz, nou repase dèyè do legliz la, epi nou adrese nou avèk lwa nou. Se sa k fè w ap wè nan anpil legliz katolik, lè moun nan sot anndan legliz la, ou wè l vire nan do, nan bouda legliz la, paske se la lwa a ye, la li jwenn lwa a la. Kounye a, li rete apre ke nou fin libere, nou jwenn libète nou, nou pa esklav legliz katolik ankò, nou pa esklav imaj ankò. Si nou pral gen imaj, se imaj ki kòresponn avèk lwa yo. Ban m prese fè, ban m prese fè kòmantè paske l deja dizè konbyen la. E m wè tout legliz katolik yo, yo fè prèt la bay fas li solèy levan, tout fidèl yo e do yo bay solèy la. Pa egzanp, si w ap gade Pèpetyèl, w ap wè se prè legliz Notre Dame du Perpétuel Secours Pèpetyèl, Chalon, w ap wè se do. nou bay solèy la, men prèt la, li bay solèy la fas li. E anpil legliz katolik w ap wè yo konsa. Menm jan pou Sen Batis, menm jan pou yon seri de lòt legliz. Men kounye a kisa k pwoblèm mwen? M te pale avèk yon prèt, m di l konsa, misye di, lè m fin di misye sa, misye di m, men kòman tou, ou pa konnen lè yon pè mouri, se li pa ale de pye devan, se tèt devan, se tèt devan l antere, e poutan nou menm kòm pwofàn, yo antere nou de pye devan. Se pye nou yo foure anvan, e yo menm se tèt yo k antre anvan. Finalman, lè m pral boure misye kesyon, m te jwenn avè l yon antrepriz. Misye pa vle reponn a yon sètèn kesyon ke m t ap poze l. Bon, finalman, m reyalize vre nou menm, afè limyè la, yo p ap ban nou l. Se yo k pou resevwa reyon limyè yo, nou menm se do nou. Jacques, Legliz katolik te vini pou tòtire nou. Legliz katolik pa t vin fè byen pou nou. Se ke kèlkeswa jan w vire l la, se mal ki te nan rèv yo pou yo vin fè nou. E kounye a, sa kapab rive avèk letan. Donk yo pèmèt ou benefisye de ti grabday. Men sa poko fini nèt. Hein? Sa poko fini nèt. Donk, legliz katolik se yon sòt de dominasyon ke l ye. Se yon sòt de dominasyon ke l ye. Wi, petèt li kapab fè byen nan sans li, eksetera. Men, mwen toujou di sa, ke nou pa kapab avanse mistikman avèk legliz katolik, m panke, m panse fòk tout ayisyen k anndan legliz katolik yo, yo revize kaye yo paske la kesyon de legliz, hein, se pa kesyon Ayiti ke l ye, humm, se kesyon blan ke l ye. Wi n kapab fè yon legliz katolik ayisyèn, li kapab wi, menm jan gen le vodou ayisyen, hein, nou kapab fè l alayisyèn, lè sa nou pral diskite pou byennèt Ayiti, Li pap ka, li pap ka legliz katolik ayisyèn paske ou konnen se Vatikan ki jere kesyon sa. Ou pap jwenn posiblite ditou pou w avanse avè l. Kòm li deja lè Jacky nou prale, li deja fè dizè, ou konnen emisyon an fini a dizè, bon men nan dizè 4. E w ap raple moun yo nimewo telefòn ou ankò, epi w ap konkli pou nou. Alò, Jacques, nimewo telefòn mwen se 38 34 16 38, li sou WhatsApp. Mwen lib pou ke m pale, e se sèl bagay moun pa peye m pou ke ou pa peye m konsiltasyon, ou peye m si m fè maji pou ou. Men pou konsiltasyon, ou kapab konsilte m nenpòt lè, n ap toujou pale, m ap toujou di w verite a. E tout sa w kapab fè pou kò w, m ap di w fè l pou kò w. Paske maji moun pa fè maji pou moun, moun se ede w ede moun, hein, dans la magie. Pandansetan fò m di w tou, moun yo, m konn ba yo bagay pou yo fè pou kò yo, yo pa ka fè l paske se pa menm jan ak Ayiti. Kay la pa kay ou, gen de bagay ou pa ka dispoze ladan, epi nan chanm ou ye a, Se sa k pwoblèm yo dèfwa. Sa ka rive blan rive sou ou, sa ka rive lòt moun rive sou ou. Se sa k fè wè w ap mande m sekrè a la pou m te bay moun yo. Pa egzanp, si m pral di moun nan itilize bouji, poutan se syèj ke l genyen. M konnen sa. Hein? Se syèj ke l genyen. M pral di moun nan itilize kafou, ò poutan ke kote l ye a, kafou yo, moun pa ka fè nenpòt bagay ladan yo. Se sa k fè, de tout jan, de tout fason, kèlkeswa moun k ap tande a la, mwen menm Dò k ap tande a la, ou kapab di m Dò, al nan yon kafou limen yon limyè pou mwen, Eben, n ap fè l sou videyo, m limen limyè a, epi m di w, di afè w. Ou se yon adèp espri dlo, eben m pral nan letan an, m al fè l pou ou. Ou se yon adèp espri dife, m ap limen fòy mwen, epi m fè l pou ou. Kèlkeswa sa ke w bezwen an, mwen lib. Donk, dò pou nou tout, m envite nou, pa neglije itilize mwen, paske jodi a m nan vodou, demen si Dye ve. M ka pa nan vodou. Jodi a m vivan. Demen si Dye ve, m ka mouri. Donk toutotan ke m la, m di moun yo, pwofite mwen, hein, pwofite mwen, paske m kwè sa, le vodou se vrèman wòl li sa, ede moun ki pa kapab, ede moun, bay moun ki pa gen. Ok. Mèsi Ongan Dò difèt ke w te vini la jodi a sou platfòm BVG Promo avèk nou. Bro, platfòm BVG Promo ap travay pou nou e m ap toujou chèche w otan ke nou bezwen w pou w ka vin pote limyè pou tout moun k ap swiv nou sou entènèt la. E fò m di w ke jodi a, pa rapò a sa m te gen pou m te pote sou espri mwa yo Jacky, m oblije p ap bay yo jodi a, m ap bay yo samdi, paske lè a nou gentan epuize li, paske se te pou Oungan Dò l te ye. Moun ou envite a se li k mèt kay la, se li k gen tout otorite pou l pale an lon e an laj sou tout sa l gen bezwen di. Men sonje ke pou n toujou al like paj platfòm BVG Promo Haïti a, ni sou YouTube la, ni sou Facebook la, men nou ka gen videyo a petèt lendi. Sou YouTube la se Radio BVG Promo Haïti e sou Facebook la se platfòm BVG Promo Haïti. Ale tou 2 kote yo men nan lundi wap jwenn videyo sa m panse pa vre Jacky lap gentan anlè ok pou nou kapab al like li pataje l avèk lòt moun paske m wè nonb de vue yo si yo te bann nonb de like yo sa tap fè n plis plezi donk kenbe avèk nou sonje ke w toujou gen Jacquet a Jener avè w chak samdi nan lè sa sou 37 83 19 75 WhatsApp la, e ke nou ka toujou kenbe kontak yo. Pa bliye toujou kenbe amitye w avèk Oungan Dò, menm jan n ap dekouvri oungan yo, n ap mennen yo ba ou pou w ka toujou poze yo kesyon sou tout sa ki difisil pou konprann. N ale, n ap rankontre ankò samdi si Dye ve, si Dye lavi a ban nou chans. La vie de l'homme comporte deux aspects, le champ pur de l'être intérieur, non manifesté, immuable, et le champ extérieur, toujours changeant, de l'activité et de l'expérience. Sans l'intérieur, l'extérieur est semblable à une maison sans fondation, sans base, peu solide. Mais à quoi bon n'avoir des fondations si l'on n'a pas aussi la maison? Quel que soit le lieu où l'homme vit, quel que puisse être objectif, s'il faut s'accomplir, c'est en vivant simultanément ces deux aspects de sa vie qui lui parviendra. Chaque samedi, sur plateforme BVG Promo Haïti en direct, Génération X avec Jacquet Agener, le professeur de magie.